Mwen di ke de aktè politik sa yo, de gwoup daktè sa yo, pouvwa avèk opozisyon k ap batay toutan an, ou retire moun ki nan pouvwa jodi an la, ou mete moun ki nan opozisyon an, aprè demen, tèlman gen ensatisfaksyon, nou tèlman kraze peyi sa, je vous garantis, aprè 5, 6 mwa ou 7 mwa, enben gwoup moun ki nan pouvwa yo, yo menm tou pral nan lari a. C'est la répétition de l'histoire. Nou fè sa deja, n ap kontinye fè l ankò. Et il faut absolument que quelque chose change, change, men nou pa jwenn chanjman n ap chèche a, ni dyalòg, ni konferans nasyonal n ap chèche a, avèk ces deux groupes d'acteurs, nèg ki nan opozisyon avèk nèg ki nan pouvwa, paske sistèm sa a bon pou yo, e depi la transition démocratique, ni moun ki nan pouvwa, ni moun ki nan opozisyon, yo pa t veritableman manifeste le désir d'organiser la conférence nationale. Nou p ap janm jwenn sa. E se pou sa ke nou menm n ap travay jodi an la pou ke, en plus du fait que nou pote yon pwopozisyon d'un nouveau système, d'un nouveau projet de société, yon nouvèl konstitisyon, men nou ap pwopoze à l'ensemble de la population haïtienne pou ke jisteman de moun ki au-dessus de la mêlée, ki pa nan kan ni pouvwa, ni nan kan opozisyon, pou ke, enben, nou konstwi yon lòt fòm de sosyete sivil modèn pou ke nou al pote pwopozisyon nouvo sistèm nan, piske tout moun ap mande l bay popilasyon an. Men lè nou fin pote l ba yo, il faut absolument que nou pa ap tann ke aktè politik sa yo ki refize chita e ki pa ka chita paske yo twò divèjan, paske se senpleman batay pou pouvwa ki enterese yo, nou pa ka ap tann yo. Nous allons rencontrer le peuple directement à travers les églises, à travers les écoles, à travers les universités, à travers les péristyles, tout kote pou n al pote ba yo pwopozisyon nouvo sistèm nan e pou n mande yo kisa yo vle. La, kote m ye la, gon sistèm tou. Absoliman. Kote m ye la, gon sistèm tou. Fòk nou fini. Sistèm sa pa pèmèt. E se pou sa nou mande moun yo, nou pral gen yon reyinyon, nou pral gen yon reyinyon nan 4 jou. N ap mande moun yo pou moun ki enterese, sitou moun ki fè pati de gwoup òganize de ce pays ki enterese a patisipe, nou deja konstitiye yon selil de travay sou sa. Li gen mwen menm, li gen istoryen Michel Soukar, li gen le. Pa deplase. Sa nou te genyen ki rele depite kounye a, nan sistèm aktyèl la, nou gen 118 depite. Konstitisyon an di nou te dwe gen 146. Paske konstitisyon an di chak minisipalite, sa vle di chak komin, est une circonscription électorale. Nou te dwe gen 146. Pou ki rezilta? Pou sa n ap gade la, y ap goumen tout lajounen. Youn ap voye kout chèz sou lòt, kalòt, kout pwen. Nou di nan Nouvèl Ayiti a, n ap di chak awondisman est une circonscription électorale, de telle sorte que nou gen sèlman 44 depite atravè les arrondissements, n ap gen 10 depite pou la dyaspora, sa fè 54 sèlman, e Leta pral depanse mwens lajan, mwens lajan, mwens lajan pou plis rezilta. Anplis de sa, Leta p ap bezwen lwe yon kay pou chak depite vin abite Pòtoprens pou l pèdi kontak avèk moun ki te vote l yo. Leta p ap bezwen lwe yon lòt kay pou chak depite gen yon biwo nan sikonskripsyon yo. Leta p ap bezwen bay yon lo lajan pou chak depite al vizite sikonskripsyon yo chak wikenn. Paske jisteman, depite nou yo ap abite nan 4 gran rejyon nan peyi a. Dans le Grand Nord, gwoup depite Gran Nò ap ret nan Gran Nò, Gran Sid, Gran Wès e Gran Sant. Chak gwoup depite ret lakay yo pou yo fè lwa eksklizivman pou rejyon lakay yo. Lè sa a, Leta pa bezwen lwe kay ba yo pou yo abite Pòtoprens. Y ap vin Pòtoprens sèlman lè gen Asanble Nasyonal. Sela di, chak fwa gen yon pwojè de lwa ke pouvwa santral la depoze, chak fwa gen yon trete oubyen yon konvansyon entènasyonal, lè sa a depite a ap vin Pòtoprens, li vin vote nan Asanble Nasyonal, kou l fin vote, l tounen lakay li, al jwenn moun ki te vote l yo. Al jwenn moun ki te vote l yo. Yes, se sa l pral ye. E mentnan, ou anvi mande mwen kijan n pral fè pou depite yo vin travay? Kijan n pral fè pou gen kowòm? Enben, ou pa bezwen goumen ak depite yo. Y ap toujou vin nan kowòm. Paske, nan sistèm sa a, lefè ke ou peye tout depite menm kantite lajan, menm kantite sibvansyon, menm si yo pa janm vin travay, nan nouvo sistèm nan nou di, nou pral peye depite yo pa seyans. Lè sa a, yo tout ap vin nan seyans. Si yon depite pa vin nan seyans, se paske l malad oubyen l gen yon gwo ijans. Lè sa a, ap toujou gen kowòm, travay popilasyon ap fèt veritableman lè sa a. Anpil nan nou la anvi mande m kisa n ap fè avèk senatè. La, j'ai envie de vous poser une question. Nan peyi, dans le monde entier, gen 128 lòt peyi ki gen yon palman monokameral. Sa vle di yo gen sèlman swa la Chambre des députés oubyen le Sénat, oubyen yo senpleman rele l la Chambre des représentants. Nou menm ann Ayiti, nou gen yon foli gagote lajan, foli gaspiye lajan. Nou gen yon palman bikameral, le Sénat e la Chambre des députés. Nan Nouvèl Ayiti a, nou efase Sena a nèt. Nou pa bezwen senatè ditou. Nou pa bezwen senatè ditou. Nou pa bezwen Sena de la République. N ap pran lajan senatè yo. Lajan nou te ap depanse gagote nan senatè yo, n ap pran lajan sa a pou n fè gwo inivèsite, pou n fè gwo lopital, pou n kreye travay bay jenès la ki pral pran imilyasyon toupatou dans le monde. Il n'y aura pas de sénateur de la République, nou pa bezwen sa paske yo pa bay okenn rezilta. Nan nouvèl konstitisyon.